gou. M pa pran ti tap senti sou kote, ou konprann? Ti tap. Non. Ti tap podo. Ti tap podo. Enben, nèg y ap fon game masisi la. Kijan w konnen game nan vin ye? Mwen menm m pap janm pè pale masisi man. Paske nou konnen pou nou fè game, mwen menm mwen mwen a tanperaman m pase. M ap gade yon game, mwen fè. Premye bagay mwen fè. Ay gang pa m yo. Ay 2 5 7 ki la peti chèf, jeneral an chèf. Ay jeneral an chèf. Mwen e bad boy ki dèyè m. E gang ki dèyè m, m pa an afè a popwa. Monchè, pandan m kanpe men, m fon game. M lage pataje melodi. M lage lè w egri. M lage m wont mande w tounen tout se hit. M vin lage m ap viv pou kont mwen. Di m ki telefòn fanm menm mennaj ou a ou pa vle wè mennaj ou a genyen l sou li. Sou telefòn pa l la. Ki se wont mande w tounen. M plen hit nan lari a m plen mizik. Jounen jodi an. Baky monte. Sa Baky fè se prepare dine New Jersey a pase manje poul boure kay moun. Prepare bon ti manje pase manje. Master Brain chita montre chenèt li. Match fini! Match fini! Master Brain chita montre chenèt li, montre jan l abiye, montre tenis li sa l vo. Master Brain son gwo rapè m met respè sou non l. Men Master Brain pa fè nothing pou ane a. Misye pa travay pou sa. Men mwen menm mesye m travay. Mechanste son bout rapè k travay. Ba misye koze l. Jounen jodi an, a la dènyè minit, pou Tikè pèmèt li l oze l, li mete Baky ki pa fè anyen. Kòm ansyen mennaj li. Yeah, se konsa yo fè l. Kòm ansyen mennaj li. Ou wè game sa? Ou konn ki game, ou konn ki game n ap mennen la? Ou konn ki game n ap fè la? Ou wè gang sa? Lòt semèn nan lè n de, men menm kòm nou pase kaka sou mwen, nou menm lè nou wè l nan lari l sòti mizik li, nou pa al jwe l. Nou pa al jwe l. Lè sa pil veteran sa yo pase manje kaka. Vide bal sou nou. Lè nou pa jwe mizik li, n a pase pran bal nan Petyonvil epi lè sa n a konprann gèt manman nou. Ay gen mouda frèt k ap regle la. M ap tou di nou sa. Nou tèlman pa bay moun valè, nou pran Jimmy Danger mouda frèt. A yon pil dan kaka nan djòl li, madanm ni menm a yon vye kanadyen sal k ap koupe madan Jimmy Danger. Nou pa janm di l anyen. Ansyen konyen ki vòlè yon mayo Gazzman a tout yon tanbou. Nèg bristou. Se li nou bay priyorite jounen jodi k ap domine sou rapè. Ansyen batè. Yon pakèt konyen nou ye. Kyèt manman nou. Nou chita konyen nan mouda. Met on de masisi. Ou konn kijan game nan vin ye la papa? Depi ou pa gen 2 timoun nan staff ou ki ka konyen pou yon sponsor yo pap ba ou l. Mwen m dènyèman m pral di yon bagay ki klè la m pap dwe repete. M sonje Jeff Oka gen 2 sponsor. Yo di l chache pou l bay. Enben mwen menm lè Jeff Oka fè pa de mwen menm. Lè Jeff Oka di l ap jere m tonnè kraze m yo di non. Poukisa? Bob Kay ou pap pran tap. Jodi a m di nou sa. Wè Jeff Oka e frè m, e patnè m, boul grenn mwen. Men Jeff Oka se youn nan nèg m konnen ki gen sponsor nan men l, li ka fè yon nèg jwenn. Gon pakèt lòt rapè ki ka fè moun jwenn. Jounen jodi a Tony Mix. Jeff Oka se sponsor de Popral genyen. Lè w gade wè Tony Mix. Tony Mix jwenn sponsor sou sponsor, Tony Mix li fon kote l ap boukante sponsor a frè l. Ki se izo, izolan. Mwen menm, mwen pale, mwen menm, si nou vle banm bal, banm bal. Bon, depi m konnen e bandi ki dèyè m, e gang ki dèyè m, bad boy ki dèyè m. M pa t janm gen bon zanmi. Depi w wè ponyèt nèg la kase l zanmi m konnen l mannken depi timoun.